Mezanmi bagay la dejenere, Ma sœur est mon ennemie, épisode 2. Kote ke se yon feyton ki fèt sòti sou chanèl Alexa Esther la, ebyen anndan feyton sa, nou genyen Pablo ki se Strong, nou genyen Cynthia nou konnen ki se Sarah, nou genyen Mario ki se Mesye Bazil, epi nou genyen Walker ki jwe sou non Walker epi ki se Junior, epi anndan feyton sa nou genyen Junie e Junia ki se jumèl. Mezanmi feyton an vrèman bèl, epi m vin dekòtike epizòd 2 an pou nou. Nou konnen se yon feyton ki se yon manman ki genyen 2 pitit, kote ke yo t ap viv ansanm, malerezman yo pa ka viv, manman oblije separe yo, Junia al viv avèk yon matant li, nou konnen viv avèk manman avèk viv avèk matant se 2 bagay nètman diferan, ebyen aprè 20 an, Junia vin gen konesans, ebyen Junia bezwen fè yon revanj, kote ke li vin kwaze yon foto Junie, Junie fè tatou, li pèse nen li, ebyen Junia di l pral fè menm bagay la tou, sof ke Junie te met linèt, li menm di li pap ka pot linèt, men Junia fè tou lè choz, li fè tatou, li fè tout bagay. Se yon bèl feyton li. Ebyen, epizòd 2 a men kisa l ye egzakteman. Kote ke Junie te sòti, ebyen, Junia menm antre nan kay la. Junie sòti, li fè ti masèy ouvri pòt la pou li, ebyen aprè 10 minit, Junia vin antre men ti masèy konnen se Junie, ti masèy di l pa konprann Junie ditou ditou. Ebyen se konsa, ni Cynthia ni ti masèy ap depale paske yo pa konprann jan Junie vin ye nan kay la. Ebyen se konsa, Junia vin antre nan kay la, vin parèt sou Cynthia, Cynthia espante paske pa rapò jan Junia parèt sou li nan kay la, ebyen Junia antre, li met kamera nan tout chanm yo, mezanmi nou pa konn kòman bagay la ap vin ye nan epizòd 3. Èske nan epizòd 3 yap dekouvri Junia pa Junie, paske Junia kòmanse fè anpil aksyon nan kay la e nap raple w ke Junia te arive konn kay Junie alèd de mari Junie kote ke l te rankontre avèk Junia nan lari an epi l te kite Junie lakay epi lè l gade li jwenn Junia nan lari an li panse se Junie li pran Junia li mennen l lakay Junie se konsa Junia te vin konnen kay Junie mes amours nap ret konekte pou epizòd 3 mes amours pa bliye like epi kòmante tchaww. Maggi, sa pa gen silikòn non, no fake, m original. Chak lè m ap pase tout moun ap gade mwen. Yon kò byen kanpe moun ap admire m. San m pa fè tèt cho fan yo adikte m rele m metrèz epi m pale fò aplike. Original.